Ou wè la, yo mèt di m mawozo. Paske la mesye, m pa ka depanse pou yon fanm konsa, pou yon vakabon. Nèg la bay mwen lanmen, m pa menm gen kòb non. M ap depanse pou yon fanm konsa, m ap, ou wè pou fanm sa, m ap goumen ak nèg ak rach, ak tayson, ak pikwa, ak manchèt, ak egi, m ap goumen pou fanm sa mesye. Rete! Oh Bondye papa mwen mèt chemen! La yo mèt di m mawozo. M pa ka depanse pou fanm konsa la mesye, kounye a pou yon ti vakabon, pou yon lòt fanm pou pran, se madanm mwen. E damou m damou mesye. La a, depi yon nèg manke wè fanm sa menm, ou di yon bonjou, yon bonjou konplike, m ap koupe ponyèt ou de bout. Asyèt manman w menm! E gwo koze mesye. M damou la wi mesye. On nèg ta jwenn fanm sa nan wout, ou ta di bonjou, yon bonjou kontinye, m ap koupe ponyèt nèg sa de bout mesye. Li rantre la, ki degre li rantre la? Kèk grenn sou moun li bwè. La, nou mèt di m mawozo. Se pou fanm sa la mesye, m ap goumen pou fanm sa. M ap pran manchèt, m ap pran pikwa, m ap pran tayson, m ap pran egi, m ap pran jilèt. M ap pran kouto.